Hello! Se avèk nou, Wideline Sena, yon aktris anndan Mond dè Ero, ki vin pale nou jodi a, an gwo, kisa ki Mond dè Ero. Kisa w ka jwenn, kisa n ap pote pou ou, kòman w kapab satisfè tout bezwen w yo tou anndan mond lan, ok. Anndan Mond dè Ero, nou genyen siblimasyon, nou genyen MDH Restaurant, MDH Store, nou genyen medya tou. Ok, pou siblimasyon an, se nan Campus Novo a, nimewo 145, se la ke w ap jwenn nou. Si w ta vle fè mayo, si w ta vle fè tas, si ke ou ta vle fè yon almanak pou mete foto ladan l, si w ta vle fè yon bèl photoshoot tou, ou kapab tcheke nou nan Campus Novo nimewo 145, se la w ap jwenn nou nan MDH Sublimation. Ok, pou restoran nou nan senkyèm avni an, ou kapab pase pou manje yon bèl pla avèk nou nan MDH Restaurant. Ok, pou store lan, online li ye. Ou kapab nèke klike MDH Store, se la w ap jwenn tout pwodui nou yo. Ou kapab achte. Ok. Nou genyen tou mizik. Nan medya, nou jwenn mizik, nou jwenn sinema tou. Ok, aktyèlman nou gen yon feyton ki lanse, ki se Mari m chanje pitit mwen. Li deja nan uityèm epizòd li. Si w poko vizite, nou ta renmen w vizite nou sou YouTube. Al abòne avèk chanèl lan pou w kapab genyen tout bèl pwodui n ap genyen pou nou lage yo. Nou gen anpil bèl fòni tou n ap pote. Nou gen Kiyès ou ye Show. Anpil atis deja pase deja, ou menm ki ta vle konnen lavi yon atis. Ok, ou kapab pase nan Kiyès ou ye Show. W ap kapab gen yon ide de tout atis ki pase deja yo, kiyès yo ye vrèman, ok, nan mond dè ero. M poko pase, trè byento nou gen pou nou wè m, pou nou konnen an gwo kiyès ki devan nou an, ok. Nou genyen tou pou n fè yon rale sou feyton Aparans lan ke nou te konnen deja, ki te kòmanse, ki te deja nan dezyèm epizòd, epi ki kanpe. Nou konnen anpil nan nou ap poze anpil kesyon, poukisa, poukisa, poukisa. E anpil nan nou te gentan kòmanse gade l, te atann avèk kontinite l. Men n ap di w ke nou pa kanpe sou li, n ap tounen sou li trè byento. Nou pa ba w lè, nou pa ba w dat, paske atis yo on jan kwense pou le moman, nou konnen deja, nou pa lakay nou, ok, ou ka konprann sa m vle di. Alò, n ap tounen, nou pa ba w ki lè, men n ap tounen pou Aparans lan, pou nou kontinye lanse l, ok, se yon pwojè ke nou ap panse sou li pou nou fè l. Anpil fòni tou n ap lage pou ou, pou w kapab ri. Ok, pou w pa strese, paske nan mond lan nou pa vle w strese, paske se fanatik nou. N ap travay pou ou, pou nou kapab satisfè bezwen w yo. Rete ansanm avèk nou e vizite sit nou yo. Pa bliye vizite MDH Store lan. Ok, sèlman klike MDH Store, yon pwojè an liy, pou kapab achte. E vizite nou nan restoran an, vizite nou nan siblimasyon an, nan Campus Novo 145. Ok, vizite nou sou YouTube tou, lage yon like pou nou, abòne avèk chanèl la, pataje l ak zanmi w, epi n ap vanse ansanm ansanm. Mèsi. N ap jwenn mwen pou yon lòt videyo, yon lòt fwa ankò. Se te avèk ou, Wideline Sena. Bye!